mwen chita, mwen reflechi epi m di tèt mwen ke m si ke nou konprann ke Gazzman fè yon travay nan lavi Arly, Gazzman fè yon travay nan lavi Arly, e travay sa a, nou pa san savwa ke travay sa a bay yon rezilta. Alò, gen anpil moun ki pral mande m, lè w ap pale de lavi, e kòmsi w ap pale de travay nan lavi Arly, ki travay Gazzman ka fè nan lavi Arly? Gen moun ki petèt pral di se lenvès, piske gen anpil moun ki pral di, a, monchè, se Arly ki fè travay nan lavi Gazzman. Alò, m ap di nou ke de konpè sa yo, se de nèg malerezman ki pa ka viv ansanm. Men on a comme l'impression également que Gazzman li menm tou pa ka viv san Arly. Donk nenpòt kote misye pase, on a comme l'impression que il continue tout simplement à se masturber. Il continue tout simplement à se masturber, kòmsi li gen enpresyon ke li ta renmen Arly nan lavi l tout tan. E sa m ap di la a, nou ka temwanye tou kareman l'événement de ce qui s'est passé en 2018 au niveau de New York. Ouais, en 2018, kote ke Arly te sou sèn epi Gazzman monte vin chante pou Arly. Kote ke Gazzman fè temwanyaj ke depi Arly ale, li pa menm moun nan. Alò, fò m di nou ke tout deklarasyon sa yo, se yon deklarasyon pa rapò avèk sa n te kab rele fraternité oblige, ou di mwens lanmou Gazzman pou Arly. Paske li konnen sa Arly te reprezante nan karyè l oubyen nan lavi l. E nou konnen ke avèk Nu Look, se te vrèman yon trè bèl istwa mizikal ki te genyen ant Gazzman e Arly. Men, lè m parèt m di, a, Gazzman chanje lavi Arly, m pral elabore pou nou. Lè Gazzman deside kite Nu Look, Gazzman deside kite Nu Look, anpil moun te gentan trè septik. Anpil moun te gentan di, a, Arly pran kou, Arly gen pwoblèm, Arly pral soufri, paske, èske Arly pral jwenn yon lòt chantè? E bagay sa a pral fè ke Arly reflechi pou l wè kiyès ki te kapab pi bon pyon pou li, pou l te ka fè apèl avè l. Ok? Paske pa bliye enpòtans ke yon nèg tankou Gazzman te gen devan Nu Look. Enpòtans prezans Gazzman te genyen pou Nu Look. Donk, lè gen yon ekip moun ki te gentan abitye avèk Gazzman, avèk Arly, ki se te de konpè nan Nu Look, e Gazzman deside kite, kou a te tèlman di, kou a te tèlman difisil pou yon ekip moun, ke yo gen enpresyon ke Nu Look pa t ap kanpe. Men Arly, comme étant un intelligent, Arly se dit, ben non, je peux pas laisser ça passer comme ça. Misye di, bon, ok, ba l eseye reflechi, e l reflechi, li jwenn yon solisyon. E solisyon se te pral Pipo. Et avec l'arrivée de Pipo, on a vu quand même arriver Pipo sur la scène aux côtés d'Arly. Misye pral fè, pou mwen menm, misye fè plizyè mistake nan Nu Look. Youn nan premye mistake misye fè nan Nu Look, pou mwen menm, se reprann mizik ke Gazzman te entèprete. Paske se pa menm range, se pa menm tip de chanteur, se pa menm vokal, sa fè tout diferans lan. E gen anpil moun ki ta pral kritike Pipo, paske nan tèt yo, yo panse ke Pipo pa t gen ankenn obligasyon, pa t gen ankenn nesesite pou l te reprann Gazzman. Kounye a, le fait que Gazzman, pa rapò a sa l te gentan reprezante kòm pwa nan balans Nu Look la, alepòk li te la, pral gen anpil enkonfò pa rapò avèk piblik Nu Look la, paske nan tèt yo, yo ta pral chèche, sa ta pral chanje yon ti kras, men yo ta pral chèche Gazzman nan Pipo, which is pa t ap janm ka rive fèt. Kounye a, lè Pipo vin deside kite Nu Look, alò se la enpòtans Gazzman nan pral rive. Kounye a la, Pipo kite Nu Look, Arly vin pou yon lòt kou ki pi di toujou. Kounye a la, èske Arly pral oblije fè apèl avèk yon lòt chantè? Oubyen èske li menm li pral gen nesesite, li pral gen devwa, li pral gen obligasyon pou li kanpe devan djaz li? Paske pa bliye, nan zafè djaz, lè yon nèg kite yon djaz, al nan yon lòt djaz, yon lòt nèg vini, gen anpil moun ki te renmen tèl ou tèl atis nan tèl djaz, lefètke l kite djaz lan, se pa t moun nan l te renmen, se djaz la l te renmen, oubyen l te renmen yon moun nan djaz lan plis ke moun ki te vin nan djaz lan, otomatikman li demanifeste lanmou l pou moun sa. Gen anpil moun ki te renmen Pipo, lè Pipo kite Nu Look, ki pa renmen Pipo ankò. Gen anpil moun ki te renmen Gazzman lè l te nan Nu Look ki pa renmen Gazzman ankò. Menm jan tou, gen anpil moun ki pa t renmen Gazzman lè l te nan Nu Look avèk Arly, ki pral renmen Gazzman nan Disip. Kounye a, lè Arly reyalize ke definitivman bagay sa a li pral di pou li, ebyen misye di tèt li, bon, ok, j'ai pas le choix. Kounye a la, misye pral oblije improve tèt li kounye a la. Et c'est à ce moment-là, il allait faire le choix le plus difficile de toute sa vie. Le choix le plus difficile de toute sa vie, c'est donc de se retrouver au devant de la scène lui-même, comme étant le band leader. Kounye a, enkonvenyan ki pral genyen an, premye enkonvenyan ki pral genyen, se ke Arly pral kite kibòd li pou l al devan yon djaz pou l al kenbe yon mikwo sèlman. Pandan tout peryòd ke l t ap fè mizik oparavan, kit avèk Design, kit avèk Nu Look, il a toujours été un keyboardiste, compositeur, chanteur. Donc, à ce moment-là, il va y avoir ce que l'on peut appeler une sorte de difficulté. Sa vle di se yon moun ki pa abil, pou mwen menm gon disability ki pral genyen, paske Arly pa konfòtab devan djaz la. Tout d'abord, nou vle konnen ke de Arly n ap pale la, se yon nèg ki trè aristokrat. M pa di sa pou yon moun konsidere ke se yon bagay ki mechan. Mwen di sa paske se nan yon peryòd done, Arly était comme ça. Nan yon peryòd done, lè w di Arly, ou wè se yon nèg ki trè sekwa, li kanpe. Arly, se te konsa Arly te ye. Kit lè Arly te nan Design, kit lè Arly te nan Nu Look, se konsa Arly te ye. Kounye a, ce qui va changer la vie d'Arly, se lè Arly kounye a pral oblije kite kibòd li. Arly kite kibòd li pou li vin devan djaz la. Kounye a, gen yon dezyèm bagay ki pral rive, se ke lè Arly kite kibòd li, pa bliye kounye a li vin santi kòmsi Arly vin mare, paske an jeneral, lè Arly ap jwe kibòd, l ap chante. Arly vin mare, kounye a l oblije kenbe yon bwa mikwo pou l ap chante. Men dezyèmman, le fèt ke li te gen yon sètèn abilite nan travay l ap fè a, li te gen yon sètèn ezans sou kibòd lan lè l t ap fè travay lan, kounye a li pral oblije non sèlman ap veye tèt li, k ap chante, paske li gen yon bagay li oblije chèche nan men piblik lan, kòm etan frontman, men li oblije kounye a ap pay attention to the band and the keyboardist. Pa bliye misye ap soti nan yon rejis kibòd chante, kounye a li pral nan chante sèlman, e pa bliye se sa l te fè tout vi l, kibòd chante. Epi kounye a la, men l vini nan chante sèlman, pandan ke li pral plis pay attention avèk enstriman ke l t ap jwe, ke l te santi l konfòtab ladann nan. E ou pral vin gen enpresyon ke li pral difisil pou li, pou l dakò whatever sa yon moun pral fè sou kibòd la. Paske l gen dwa ap jwe la, menm lè yo repete, kòmsi lè nèg la pa fè sa l te repete a, ke l te konnen e sa l te ye a, nèg la kite yon feeling pase, ou gen enpresyon ke misye deranje paske se pa sa l t ap fè. Men au fur et à mesure ke misye, paske pa bliye, l'homme est le produit de son milieu. Lè moun ap evolye yon kote, li evolye anpil, li oblije adapte l. E Arly, au fur et à mesure, Arly pral pran tan devan djaz la, ou pral santi ke pral gon chanjman ki pral fèt. Non sèlman Arly pral oblije pa, pral kòmanse pa vrèman pay attention avèk bagay kibòd sa, paske fò l konsantre sou li, fò l konsantre sou sa l ap fè a, fò l konsantre sou chante a. Men, kounye a la, gen yon ekip kritik ke y ap fè Arly kòm etan aristokrat, kòm etan zuzu, kòm etan sekwa. Kounye a, pa bliye, majorite kritik yo fè yon ekip atis, se ke atis yo pa rive sou piblik yo. Est-ce que Arly, comme étant le charmeur qu'il a toujours été en interprétant ses chansons, va rester comme étant un charmeur indifférent? Sa vle di se yon nèg k ap chame moun nan mizik, men ki pa ka rive sou piblik la. Pandansetan, misye ap byen chante. Medam yo ap rele anmwe kounye a la. Misye gon devwa ke li genyen anvè medam yo. Se desann al jwenn piblik la. Se desann al jwenn foul la. E se la ou pral jwenn yon Arly ki kòmanse ap travay sou pèsonalite sa a. Arly kòmanse ap di tèt li, men non, wi, bon, kounye a la, m se frontman, paske fò m fè travay lan. Enben, m oblije gon tanperaman ke m kòmanse retire. E ou pral kòmanse santi ke Arly kòmanse degonfle. Degonfleman sa a, li bay rezilta Arly jodi an, ki desann al jwenn medam yo, ki desann al danse a medam yo, ki desann al pran yon ben de foul, Parce que je vous rappelle que dans le temps, je vous raconte une petite anecdote, m ap rakonte yon ti anekdòt. M sonje Arly fè yon bal Djoumbala. Arly tèlman sekwa moun pa pwoche sou li. Pou resi fè yon foto avèk Arly. E gwo koze. Enben yo rale pye Arly nan Djoumbala. Parce que Arly était trop sekwa. Gen anpil moun ki renmen tande mizik Arly, men le personnage en soi, il n'aimait pas trop. Nou wè kontras lan? On ekip moun k ap tande mizik Arly, lè yo tande Arly, gade yo prèt. Medam yo mouye kilòt yo, mesye yo menm kòmsi, konprann, pa vle met madanm yo. Epi lè fini, lè yo rive devan atis la, yo oblije kanpe kòmsi, menm si y ap fè bri, atis la pa vle moun manyen yo. Donk, Arly avait besoin de changer ça. D'autant plus que Gazzman, comme étant l'homme du peuple au devant de Disip, faisait autrement de ça. Petèt Gazzman, nan, I mean, Nu Look, nan kòmansman, li te konn fè. Ale jwenn piblik la. Menm lè an jeneral, se anpil gason ki te konn plis devan Disip, e pandan m ap pale la. Donk, kounye a la, misye fè yon chwa. Chwa misye fè an, misye fè yon chwa non sèlman pou l vann tèt li, pou l pa vann moun ankò, paske l p ap bon pou li, pou l chita ap plede, pou chantè ap plede pase nan djaz li pou ap kite. Men dezyèmman, yon chantè an mwens, se pi bon pou li paske ekonomikman palan, sa va aider. Paske se sûr ke lajan sa pral rantre nan pòch li. L ap peye yon keyboard player mwens kòb ke l peye yon chantè. Donk, nou wè bagay lan, se yon kalkil entelijan. Donk, m vann tèt mwen, m devan djaz mwen, m pran yon keyboard k ap jwe, menm lè li pral difisil pou mwen, m ap adapte m, m ap abitye m. Men, mwen menm tou kounye a, m peye mwens kòb avèk yon keyboardist k ap jwe, men m pran responsablite djaz mwen. Donk, se la ke Gazzman allait changer la vie d'Arly. Et le résultat aujourd'hui est palpable. On voit un Arly différent, un Arly, comme je vous l'ai dit tout à l'heure, moins gonflé, un Arly qui est plus décontracté, un Arly qui est plus friendly. D'ailleurs, l'exemple est là. La dernière fois, qu'est-ce que vous avez vu? Arly en voiture avec, comment il s'appelle le type de New York? Joe Chudley. Ou wè, on est tankou le roi k al kay Arly, Arly, anpil nèg vin lakay Arly, nèg ap filme, Arly ap chante happy birthday. Ki bò, ki Arly ou te konn wè konsa? Donc, le type commence à comprendre le concept business. Le type commence à comprendre. Bon, lè m di commence à comprendre, comprendre mieux. E misye plis ap fè business. E misye di tèt li ke, bon, li pa gen le choix, jodi a. Li oblije desann. Li oblije al jwenn yon kategori de moun. E jodi a, misye vin jwenn moun sa yo, vin santi ke se yon Arly ki plis maleyab, se yon Arly ki sansib tou. Paske m si ke misye p ap kite yon kategori de moun ki petèt bezwen pyetine pye l, pyetine l. Men misye se yon nèg ki plis al jwenn piblik lan. E jodi a, rezilta a, se yon rezilta ki ase enteresan e ou jwenn yon Arly ki plis, jan m sot di an, plis atis ke yon ekip lòt nèg ou te ka, ou pa ta imajine, men sitou ki plis biznisman tou. Pa bliye, Addiction Media, se web media.